Lè m ap anrejistre videyo, men kisa ki fè m pran plis tan. Pwononse tout mo yo an kreyòl. M konsyan m pa pale kreyòl. Nan ki sans? Mwen toujou ap pwononse mo yo an franse. Menm jan avèk anpil lòt moun, nou leve nan bagay sa a. Menm lè n ap pale kreyòl, nou gen tandans, nou pa menm gen tandans, nou pwononse mo yo an franse. Sa k fè m pran plis tan lè m ap anrejistre videyo kounye a, m ap travay sou tèt mwen paske m vle pwononse tout mo yo an kreyòl. Se pa yon bagay ki fasil, e sa fè m fè anpil fot tou lè m ap anrejistre videyo. Se sa k fè m pran plis tan. Chak fwa m fè yon fot, m oblije rebalanse. Gen yon koneksyon ki pa fèt ant bouch mwen ansanm avèk sèvo m. Paske mwen nan objektif pou m pwononse tout mo yo an kreyòl, poutan m gentan gen yon abitid pwononse kèk mo an franse, ki vin fè gon dekoneksyon. Gen anpil tèm tou mwen di an franse oubyen mwen di an anglè epi mwen pran tan pou m eksplike li an kreyòl. Men, depi se yon mo m konnen ki egziste an kreyòl, mwen fè efò pou mwen pwononse mo sa an kreyòl. E se pwosesis sa ki fè m pran plis tan lè m ap anrejistre videyo. M konsyan m poko fin bon nèt, m kontinye fè efò, men sa se yon defi mwen lanse pèsonèlman a tèt mwen jiskaske m pale kreyòl tankou mèt fèy vèt. Èske nou pa panse l t ap enteresan pou n ta lanse yon defi bay yon kòlonn moun, yon kòlonn kreyatè kontni k ap fè kontni an kreyòl pou yo pwononse tout mo yo an kreyòl nan pwochen videyo yo gen pou yo pwodui a, yo gen pou pibliye? Si w panse yon defi konsa ap enteresan, tag kreyatè kontni ou ta renmen ki patisipe ladan l. E ou menm, lè w ap anrejistre videyo, kisa k fè w pran plis tan?